Bon, yon sèl, toujou yon sèl nouvèl. Genyen Garry Desrosiers qui n'est plus porte-parole de la police nationale. Kapab. Donk, li aksede a yon lòt fonksyon? Non, yo transfere misye. Ah, dakò. Et il y a un chef, le chef de cabinet, Frantz Lermoux, ki yo fèk mete, donk il a été également transféré. M pa konn kote yo voye yo. Donk, des décisions ki pran de direction générale la. Et il y a une dame, m pa konn si se yon dam ou demwazèl, ki te fè office de porte-parole à Ysélique la, et en attendant que nou genyen de lòt enfòmasyon. Sou kesyon. Ben, c'est peut-être que mesye sa yo pran poz, puisque très souvent, moun ki jwe wòl 15 ans, hein, 15 ans de porte-parole ke Garry genyen. 15 ans. Wi. Donk, mwen m panse ke se petèt yon moman pou l fè yon lòt eksperyans. E trè souvan, m wè ke an Ayiti sitou, gen de bagay ki ap pase nan yon seri de enstitisyon, pwoblèm, e pòtpawòl yo, trè souvan, moun yo gon jan yo wè yo. Men se te de moun ki gon jan yo te fè travay lan. M panse ke pandan 15 ane, Garry Desrosiers sèvi popilasyon an. Donk, bon, m pa pral di il n'y a rien à reprocher, men pou lenstan. Non, se yon jèn, yon jèn, ann di, ann nou di, ann nou di, yo pa gen anyen pou yo repwoche misye. Se pòtpawòl li ye, li bay enfòmasyon, se pa yon nèg ki operasyonèl, k ap al kenbe zam, ki tire moun, de bagay konsa. Dayè, m pa menm konn wè l avèk zam sou li. Se quelqu'un qui a servi la République, qui a servi l'institution. E m panse jodi a la, epi sa p ap deranje Garry ke yo retire pòtpawòl. Paske pa t gen privilèj nan pòtpawòl la. Pa t gen privilèj vrèman ladan li. E Garry se yon nèg ki gen anpil kilti. Epi autre chose, Garry pa yon moun sèlman ki travay pou lapolis la, paske nou sonje li se yon animatè de konpa, yon nèg ki gen anpil konpetans, e misye te travay nan Radyo Metropole. M panse, antretan, si Garry pa gen twòp lòt fonksyon, nou gen espas nan televizyon, n ap kite pou li, pou misye fè konpa, pou Garry ka pou li konpa. Trè byen. Men fò n di tou, misye se yon nèg ki fòme e ki gen anpil posibilite. M te gen yon zanmi ki t ap esplike m ke li te gen posibilite pou l ret aletranje. Donk li retounen, li vin sèvi peyi an. Donk m panse li renmen sa l t ap fè an, li te santi l alèz. Men si se yon nèg ki te petèt ke trè materyalis, m pa kwè l t ap rete nan lapolis lan toujou paske twòp opòtinite te prezante devan l. Donk m panse l t ap fè yon lòt wout. Epi misye konnen anpil gouvènman, l konnen anpil direktè jeneral. Donk si misye se yon nèg ki te nan koripsyon, jan m wè dosye FJKL la parèt la, konbyen milyon ki disparèt nan lapolis nasyonal la, paske m pral fè yon emisyon espesyal sou bagay sa a. Donk FJKL soti yon dosye kote yo montre kote yon seri de pyès mankant nan de depans k ap fèt nan lapolis nasyonal la, e gen non moun yo site a konparèt, donk nou pral gade sa, sa pa vle di ke moun nan koupab. Paske gen yon bagay ki vin rive, gen de lè ou ka bezwen achte an ijans yon bagay pou lapolis la, an di yo bezwen yon bagay kabiran, yo bezwen batri. Donk, nèg la pa ka tann kounye a pou papye sa a al yon kote pou l siyen, pou ba, antretan. Administrasyon an trè lan. Trè lan. Donk, nan sans sa, misye ka aji, epi papye a pa vin jwenn, donk yo mande pou nèg yo jistifye papye a. Nou t ap di, donk, yo fè de chanjman, yo poko met moun nan plas yo, men chèf kabinè direktè jeneral lapolis la, misye fèk moute, Frantz Lerbourg, misye te nan Nip kòm direktè depatmantal, donk misye vini chèf kabinè, m tande jodi a yo transfere l, e Garry Desrosiers transfere tou kòm pòtpawòl, m pa konn kote yo voye l. Sa di, gen de transfè ki fèt, si yo pa asiyen w yon lòt tach, yo mete w nan lakou a. Men Garry Desrosiers p ap ka al nan lakou a, paske nou p ap ka dakò pou Garry Desrosiers al nan lakou a. Non, non, sa se mwen k di l. Donk je vais prendre, m pral pale avèk direktè jeneral la, paske gen yon structure de communication, c'est quelqu'un qui peut écrire, se yon nèg ki kapab travay nan entelijans, se yon nèg ki ka fè nou anpil lòt bagay nan kominikasyon k ap bon pou enstitisyon polisyè aprè 15 ans de dur labeur, aprè 15 ans ke misye pase yon pakèt direktè jeneral, Mario Dessolles, Gédéon, Godson. Godson. Misye pase tout nèg yo. Direktè, ansyen nèg dcpj a ki te vin direktè a, Rameau, Rameau. Normil, e li vin sou Léon, donk m panse misye merite pou yo trete l avèk honneur et déférence. Val, bonsoir. Bonswa Gary, bonswa Kanpàn. Nou salye tout peyi a e k ap koute moun aletranje yo tou. Nou salye tout teknisyen nou yo. Moza Lomba. E Gary, premye bagay m ap di, e pa rapò a sa w ap di a, pa rapò a rapò a, evidaman, mwen m panse ke nan sosyete sa, e gen anpil batay ki dwe fèt. Batay yo, yo dwe fèt pou ke, jisteman, nan yon premye nivo, e popilasyon an gen konfyans nan enstitisyon yo. Yon dezyèm nivo pou popilasyon an konnen, Gary, ke e yon rapò administratif, yon rapò enstitisyon fè pa kondane moun nan otomatik. Piske jisteman, nan kad yon ankèt, sa ka rive, fò gade anfèt degre dapwofondisman ankèt la. Sa ka rive gen de dosye ke anketè yo yo menm yo gen aksè avè l, epi gen lòt dosye yo pa gen anfèt aksè avè l e ke de tout manyè kòm fòk yo pwodui yon rapò, yo pwodui rapò a. Donk yon rapò administratif li rete yon rapò administratif, donk li toujou rete a la jistis. Kant pa egzanp gon desizyon ki sòti ki di moun nan li koupab, e se apati de se moman, koute, nou ka di reyèlman ke moun nan koupab. Donk mentnan son premye nivo, se pou m di kisa, e rapò e ke w ap pale la Gary, rapò an kesyon li pa otomatikman di moun nan se vòlè. Donk se an fonksyon petèt de disponiblite ke l genyen. E dezyèm bagay, sou kesyon transfè yo, e antouka nan yon administrasyon, se jeneralman toujou gen transfè. Depi transfè a li menm, li o benefis enstitisyon an, li pèmèt ke enstitisyon an ka mache, ka byen fonksyone, e se byen. Men, mwen m panse ke gen de prekosyon sètènman ki pou pran, kant pa egzanp, gen de transfè k ap fèt, se petèt ki ta enskri nan yon dinamik de pèsekisyon politik, oubyen se paske yo pa vle wè tèl moun ou tèl lòt, yo deside fè l konsa. E mwen menm se jeneralman mwen kont sa yo. Donk mwen m panse ke gen de teknisyen nan lapolis la, nan tout enstitisyon yo, donk m panse gen yon jan pou yo trete yo. E si, ankò yon fwa, si transfè yo menm, yo kapab pèmèt deplasman yo, pèmèt enstitisyon an al yon lòt souf. Se de deplasman ou de transfè ki pral itil, de chanjman ki pral itil, e deja n ap di byenvni. Men si gen de chanjman ki sètènman p ap itil e a la sosyete, a la kominote, sitou nan nivo peyi a ye la, sitou nan jan sètènman lapolis la ap fonksyone, kote nou bezwen de teknisyen, de moun ki eksperimante, ki konprann domèn nan, ki pou pèmèt reflechi pou bay popilasyon yon minimòm de sekirite, nou kwè ke li enpòtan pou yo gade sa yo pandan y ap fè chanjman yo. Donk, anfèt, nou la e m kwè ke fòk gen anpil batay ki fèt nan sosyete sa pou jisteman e sa k ap fèt yo, yo fèt selon lè nòm, selon lè prensip, e yo apresye, m ta kab di lè valè a lè juste valè. Paske se, m panse se sa nou bezwen nan peyi a. Peyi a bezwen de moun, de kad, de konpetan, de moun ki gen anpil eksperyans pou nou wè kòman nou ka pèmèt peyi sa nan eta l ye la, nan eta de pourisman sa, nan bafon ke l ap plonje la, l ap kontinye sètènman plonje, pou nou wè si n ka retire l ladan l, Gary. Trè byen. Alò, nou rive nan yon sitiyasyon kote m oblije pale avèk moun ki sou rezo yo, paske fò m fon ti pale avè yo. M pa pral reponn a tout kesyon non, men fò m pale avèk yo. Konbyen nan yo, et je salue Michel, hein, avèk de twa lòt moun ki te konprann lè m t ap di, m t ap kesyone referandòm nan, e m t ap montre kote li prèske enposib pou referandòm nan fèt. Tèlman nou p ap reflechi e tout sa nou gen nan tèt nou se wè enterè pèsonèl nou paske se pou lopozisyon oubyen pou pouvwa, kont opozisyon, kont pouvwa. Lè yon moun fè efò pou l fè yon refleksyon, ou pa menm rann ou kont ke w pa alawotè pou w konprann sa moun nan ap di. E sa fè m mal e sa fè m pitye. Ou nan yon peyi gen yon jounalis ki fè yon refleksyon sou yon referandòm ke yon pouvwa vle òganize. Misye yon bon jou rive, l analize epi l di referandòm nan enposib. Menm nèg sa a wi ap di misye, oh misye ap pale de pouvwa tout tan. Misye di referandòm nan enposib. Yn semèn aprè, gon nèg anndan pouvwa ke misye rapòte ki di ke l pale avè l, li di, monchè w gen rezon, referandòm nan enposib. 3 semèn aprè, m ap pale de Libérus, ki gen yon dokiman sou sa. 3 semèn aprè, Gabriel Fortuné di li enposib. Toujou nan menm 3 semèn aprè, kouman pwofesè a, non li poko Anacassis. Yon pwofesè, Josué Pierre-Louis. Josué Pierre-Louis di referandòm nan enposib. Aprè sa, alye prezidan, ki se Anacassis, yon nèg modere, misye di referandòm nan enposib. Aprè sa, chèf pati politik ke prezidan monte sou pouvwa, li di referandòm nan enposib. Aprè sa, Nasyonzini di bagay sa a pa posib, li manke enklizif. Kounye a, yè anbasad la di bagay la pa bon. Li pa ka fèt. Bon, tande. Ou menm ki t ap pale anpil la, fò w di kèt. Fò m kòmanse tande e respekte jounalis endepandan k ap fè refleksyon. Pou yon nèg kanpe nan yon peyi, gon pouvwa k ap fè yon referandòm, epi misye di sa, epi ou gade pou wè tout enstitisyon nan leta, nan peyi a k t ap soutni, entènasyonal ki t ap soutni, yo di bagay la pa ka fèt. Donk, fò renmen w renmen m, fò w respekte m, fò w rann omaj avè m. Menm si w pa ta renmen m pou w rayi m, men omwen di ke misye te di sa. Donk, lenfòmasyon se ke lanbasad amerikèn di yè, Val, referandòm nan pa posib. Sa pou yo fè, pou òganize, de prepare pou òganize eleksyon lib, onèt e demokratik. E pa sa m te di, mesye. Mwen panse, Gaye, li pa nòmal. Bon, gon leson pou n pran nan sa. Anfèt, depi lè m vini nan emisyon an, tout moman ke ou te pran pri kòm journaliste de l'année, etsetera, chak ane pa rapò a enfòmasyon ke w ap bay, mwen rann mwen kont ke gen de moun ke m rankontre, de moun k ap fè dè analiz, ou ta ka di dè analiz pwenti. Men ki fon chwa. Olye, lè Ayiti Deba, kit se ou menm oubyen Marco oubyen yonn nan nou, bay yon enfòmasyon, kòm jeneralman se ou ki maître de l'information et bonnes informations, olye pou moun nan di sa Garry Pierre Paul Charles te di an, men se sa k ap fèt, mwen rann mwen kont ke gen de moun ki di lè sa ou te di an, pa egzanp, referandòm nan pa ka fèt, pouvwa a, au fur et à mesure, vin konprann ke l enposib, y ap di l, gen de moun ki di, se ou yo te voye devan vin di sa. Lè anbasad amerikèn di yon bagay, oubyen Core Group, non, men yo di ou menm tou, lè w di l, epi anbasad lan di l, yo di w te gentan gen enfòmasyon. Donk finalman, olye pou yo di Garry te wè lwen, yo di se voye yo te voye w. Kounye a kisa pou yon moun retni nan sa? Gen de moun olye pou l ba w kredi an, Li prefere di ke se voye yo te voye w. Men sa w konnen k pli bèl? Poukisa se yon sèl moun yo voye? Wi, tout tan se menm moun nan. Poukisa ou te fè l, ou te di l, epi tout moun vin swiv aprè? Sa vle di, si, menm si se ta ou yo voye, de tout manyè, sa vle di se ou ki pi kontan. Ban m bay moun yo blag ki sou rezo a la. Donk. Moun k ap tande yo, va di, lè m kanpe, tout yon peyi e tout medya anonse ke yo libere Jeneral Yonyon. Epi scoop avèk agiman pwenti montre ke jeneral la pa libere. Ou konn sa yon nèg ekri? Nèg la di e kounye a ou pòt pawòl polis nasyonal. Sa vle di fò m kite Garry Desrosiers bay nouvèl la menm si m konnen l. Menm si se mwen k al chache nouvèl mwen wi. M pale avèk Lèlène, Marie-Yolande Gilles. M pale avèk otorite lapolis, m pale avèk nèg ki nan prizon. Yo di m misye pa lage, kounye a fò m tann Garry Desrosiers pou vin ban enfòmasyon. Si se te konsa m pa t ap janm Garry Pierre Paul Charles mwen ye a. E lè w nan yon peyi, gon eleksyon k ap fèt nan yon peyi epi nèg la anonse ki moun ki prezidan a rezilta li di ou prezidan, pa gen jwèt ladann non. Pa gen jwèt ladann non. E mwen di yo pa ka chanje rezilta eleksyon an. Si yo chanje l m ap pete kabriyèt. Paske m te gen rezilta nan men m. Donk, ann apresye moun ki fè efò dobjektivite. Sispann joure. Lè m pral di l an favè Nènèl, an favè André Michel. Bon, ban m di nou bagay. Youri Latortue ki nan lopozisyon. Youri, Cholzer, Fritz Chéry, lè eleksyon yo te fèt, yo pa t dakò rezilta yo te pase nan premye tou a. Se isi a yo te vini wi. E Youri kapab temwaye, Cholzer avèk Fritz Chéry, kou yo sot isi a, yo fin ekspoze, yo montre tout bagay nèt nan peyi a. Enstitisyon an di yo genyen nan premye tou wi. Lè sa a m t ap travay pou Youri, avèk Cholzer, avèk Fritz Chéry, epi jodi a m p ap travay pou Youri ankò. Donk, se pou n konprann metye a yon metye ki difisil. Men, fò w chache nouvèl. Ban m di w yon bagay. Pa egzanp, je ne suis pas contre tout sa k di nan nouvèl konstitisyon an. M pa kont chanjman k ap opere a, m pral ba nou egzanp. Kouman w vle pou non peyi Preval pran nan zip, Martelly pran bagay la nan menm bagay, Jovenel pran nan menm bagay la. Kisa l ye? Lè nèg senatè a nome, l eli, apre 2 zan pou òganize eleksyon pou li. Ni Preval, ni Martelly, ni Jovenel, yo pa t janm ka fè l non. Donk, ou pa ka gen yon senatè ki eli pou 2 zan. Donk, mwen dakò amonizasyon manda a pou l pase swa a 4 an oubyen 5 an pou tout senatè. Mwen dakò sa ladan li. Tande, m ap ankete sou yon deklarasyon Jerry Tardieu fè. Apre sa, Dieu voye yo te voye m. Jerry di, nan sa l te pwopoze a, dayè, m envite Jerry Tardieu nan emisyon, semèn sa a p ap ka vini, l ap vin semèn pwochèn. Men m te pale ak Jerry, m di l depi kèlke semèn n ap rele l. Donk, nou pa t jwenn li. Men misye pa la toutan. Misye di, nan dokiman ke yo te soumèt la, yo te di, Dyaspora ap vote nan eleksyon sa a an janvye. Kapab vote. Misye di yo retire l, yo voye l nan, yo pral voye l nan lwa elektoral la. Misye di, si yo retire sa a, yo pa mete l nan konstitisyon an, nenpòt lè apre fon lwa elektoral, yo gen dwa deside retire l. Maintenant, je suis en train d'enquêter sou sa Jerry di a. Sa vle, jounalis la se pa ranmase bagay nan men moun san w pa di anyen. Mwen fin di jeneral la pa libere, epi tout moun fin dakò avè m. Epi yo sispann. Sa vle di, sa nou dwe konprann, lè gen mansonj, ok, y ap bay manti an tèm denfòmasyon, fò manti a pase. Tout moun a di, ah! Lè devan levidans a di, ah Gary monchè, ou pa t bezwen di sa. Pa egzanp, mwen t ap reflechi sou moun yo kidnape ki nan men nèg 400 mawozo. Gon moun ki ban m konsèy. Paske m te vle omwen pale nan emisyon an, adrese m a nèg yo dirèkteman. Gon moun ki di m Gary atansyon, si w fè l, e ke malè pou ou, si nèg yo ta tande yo libere l paske y ap di yo chèf gang. Oh, tande, mesye, gade yon peyi. Sa vle di, menm, men gade, menm yon apwòch imèn ke w pa ka fè, menm yon adrès ou pa ka fè pou kapab, pou montre w sansib pa rapò a yon pwoblèm yon seri de moun genyen. Men mesye, li difisil. Bon, ban m, m gen yon emisyon espesyal, mesye, nou pral fè. E a note ke yè, malerezman, yo pran 3 jèn ki se 3 jèn Laskawobas, Kwadèboukè. Bon, yo t ap monte. Sa k pase? Ba yo kidnape yo. Donk yo tou le 3 te nan machin. Se 3 ti jèn gason. Donk yo mande 1 milyon dola. Ki bò yo pran yo? Kwadèboukè, nan lè yo fin, kote y ap, anfèt, m pa konn non ri an byen, men yo ta pral pran machin. Epi yo te apiye, yo pral pran machin pou yo monte. Epi yo pran yo tou lè 3, yon machin vire la devan yo pran yo. Donk yo kontakte fanmi an yè swa. Moun yo. Ou pa konn non nèg sa yo? Paske yo pa t ekri non. Wi, non gen, m konn non yon sèl ki rele Ronaldo. Donk anfèt li plis popilè Laskawobas. Epi gen 2 lòt jèn ki fin fè filo. Donk ki pa gen anyen. Men yo mande yon milyon dola ameriken. Donk se. Kèl se afè? Yo pran nèg Tigwav tou. Se konplike. Hein, yo pran jèn Tigwav, misye m kwè se yon kazèk. Yon kazèk. Misye ye nèg kazèk la, e m mande nèg Tigwav yo, fò yo bay nèg sa. Fò yo bay misye, paske anfèt, yo bloke wout nasyonal la, yo met beton sou wout nasyonal la. Beton, yo mete beton ame sou wout nasyonal la. Donk popilasyon ap reyaji pa rapò a kidnaping nan. Pou nèg Laskawobas yo, bon, se jèn gason sa yo. E bon, yo di mwen, e gon ougan ki rele Ti Jan. K ap frape. Non, non, ougan Ti Jan ki pale maten an, ki di gon ansanm de moun ki sou lis pou yo anlve. Ou konprann? Se yon lwa ki nan tèt Esaü César. Ah! Ti Jan. Se pi gal ba yo pran pè, yo pran pastè, yo pran wangatè, yo pran mèt. Gal rive sou lwa yo. Paske lwa yo ka pa wè l. Yo pa wè Ti Jan. Yo ka pa wè toujou. Ok, mesye, maintenant par rapport à la position prise par l'ambassade américaine sur la question du référendum, qu'est-ce que vous-même vous en pensez? Est-ce qu'en fait, se sa nou te konn di depi lè rive? Non, sa nou te konn di depi avan. E donk, jodi a, li klè. E mentnan, n ap pral fè de emisyon espesyal sou sa pa rapò a sa prezidan an pral fè. Paske an fèt, alye prezidan an, se le Core Group, Lèzetazini ki alye l. Donk, prezidan e pa genyen gwo kòlèt nan sa. Ok, m konnen ke li ka gen pwoblèm e difikilte pou l fè revirman,